E yon lòt bagay apot Pòl pral fè m konprann nan vèsè a, misye di, glwa ki pral revele. Misye pa di glwa ki pral kreye, men misye di glwa ki pral revele. Gon diferans ant kreye e revele. Kreye se yon bagay ki pa t egziste ditou, men revele se yon bagay ki te kreye, men ki kache. Nou la avèk mwen? Sister, ou la avè m? Donk mwen di kreye se yon bagay ki pa t egziste ditou e ke yo pral ba li nesans. Men revele se yon bagay ki te egziste deja, men ki te kache. Kounye a la, kesyon m vle poze w, èske w konnen ke laglwa. Alex sa pa la menm. Laglwa li kache anndan kisa? Anndan soufrans. Donk lè w ap mande Bondye pou l retire soufrans yo nan lavi w, ou tou mande tou pou l retire glwa ki nan lavi w. Paske soufrans yo vini pou l ansenye w kòman pou w jere.